Bonjour à tout le monde, e jan ke nou te pwomèt ou an, e non pa m se animatè Jourdain l'homme sage. Se avèk anpil plezi ke jodi an nou rantre lakay ou e nou te pwomèt ou ke nou ap ansanm avèk PDI pou ke nou kapab poze pwoblèm e sitou ke nou menm Ayisyen n ap konfwonte e nan lakou Chili. Ebyen, se yon plezi pou nou pou ke nou kapab la avèk ou e nou panse ke ou pral rann pwogram sa li posib, se pa rapò ansanm avèk, ebyen, pataje ke ou pral pataje videyo an pou tout moun k ap viv Chili, prensipalman Ayisyen ke nou konnen e nou ap viv nan yon peyi ki gen lwa pa l, ke nou menm nou te gen prensip pa nou depi Ayiti, ebyen nou vini isi an, fòk nou asèpte e koube avèk sa lalwa di nan peyi Chili. Ebyen, objektif entèvyou sa, se pou nou kapab fè w konnen kèk bagay e ki anpeche yon moun viv byen Chili e fè w konnen tou kisa PDI li menm li ye. E nou pral pale de anpil bagay, e pa egzanp de pwosesis regilarizasyon an, nan ki etap ke nou ye aktyèlman, e kisa lalwa di de sa, e nou pral pale tou de ou menm e ki gen fanmiy ou e mennaj ou ke ou ta renmen rantre Chili, ebyen nou genyen e PDI, chèf PDI ansanm avèk nou la ke nou pral ebyen pale ansanm avèk li pou ou menm, ebyen e se sak fè ke nou mande e ou menm ki deja konekte e kap gade nou la, pataje videyo an, pataje live la nan tout gwoup ke ou konnen, pou ke nou kapab genyen yon kantite de moun, ebyen ki deja monte anba live la. Nap di w, nou pap ba w manti, pou ke nou kòmanse ansanm avèk PDI, fòk nou ta genyen omwen 100 moun kap gade live la la pou ke nou kapab kòmanse. Dayè nou di yo ke nou genyen yon kominote ayisyen ansanm avèk nou. M pa ka parèt sou yon live epi pou se 10 moun, 15 moun k ap gade, tandiske mwen pral pale ansanm avèk PDI. Alò, m panse ke nou konprann, e nou menm ki la, nou pral pataje videyo a, nou pral pataje live lan, fè live la monte pou pi piti a 100 moun, epi pou ke nou kapab, ebyen, pataje sa ke nou genyen an ansanm avèk kominote ayisyen an. M konnen ke nou renmen travay ke m ap fè a anpil, malgre se pa yon travay ki fasil, e gen difikilte, gen moun ki kapab rayi nou pou sa ke n ap fè a, men fòk verite a li menm li pale. Jan ke nou di w li an, e nou pa gen anpil pale ke n ap fè, nou ta renmen konnen a konbyen moun ke n ap pase la, e ou menm ki deja branche, pataje live lan pou ke nou kapab monte avèk 100 moun, chèf la li menm li la lap gade nou e m pa ta renmen e jan ke m kapab di nou an e pou map pwojte kamera sou li pou se 5 moun pou se 10 moun kap gade live la paske travay ke nap fè jodi an nou bezwen anviwon tout ayisyen ki nan lakou chili ki kapab wè videyo an e konprann tou kèk bagay ke nou menm byen petèt travay nou pa ba nou tan pou nou fèl, byen petèt travay nou tou pa ba nou tan pou nou ale nan PDI pou nou mande kisa lalwa di lè yon moun gen madanm li isi, pitit li, e kòman ke si w kale timoun nan nan lari se yon bagay ki entèdi, men ou menm ou pa konnen l. Ebyen, nou la jodi an nou pral pale anpil de, nou pral poze anpil kesyon e ou menm tou k ap gade nou la, li ap vrèman enpòtan pou ke ou poze kesyon e kisa ke ou ta renmen nou pale ansanm avèk PDI pou ou, ebyen nou panse ke nou genyen repons pou sou kesyon regilarizasyon an, nou genyen repons tou de viza reunification familial la ke nou pral pale de li, epi nou genyen repons tou avèk lalwa. Kisa lalwa di nan peyi an, kisa PDI li menm l ap fè kòm travay. M konnen ke jan ke m di w lan, m pa konnen a konbyen moun ke m ap pase la aktyèlman. E m panse ke 18 moun ki la, e kontinye pataje live lan, kontinye pataje live lan. E se nou menm ki pou fè, ebyen, travay ke n ap fè a, li vrèman enpòtan. E travay ke mwen menm m ap reyalize nan kominote ayisyen an, li ap vrèman enpòtan pou nou. Nou konnen vwa a li yon ti jan e m pa konnen si nou tande m byen e fòk mwen ta gen yon lòt telefòn nan men m la pou m kontwole e entansite e moun yo k ap monte an. Malerezman e lòt telefòn nan li dechaj e nou espere ke e ou menm ki la e konbyen moun ki gentan ap monte la. Mèsi, mèsi dèske nou kontinye ap pataje videyo a. Fè videyo a monte avèk 100 moun epi nou pral pwojte kamera sou chèf PDI an li menm ki la e k ap ret tann mwen pou mwen sèlman pale ansanm avèk li, jan ke nou di w lan, li menm l ap gade live lan tou, e mwen di l ke m gen yon kominote ayisyen ansanm avèk mwen, mwen pa ka pwojte kamera sou li avèk 32 moun k ap gade m la, nou kapab konprann, tandiske m vin fè yon travay pou kominote ayisyen an nan Chili. E menm lè ke ou menm w ap gade live lan, ou pa Chili, li enpòtan pou ke w pataje live lan avèk zanmi w, paske byen petèt ou ka gen yon zanmi w, ou ka gen yon frè w, yon sè w ki bezwen enfòmasyon e sou Chili e ki pa konnen, ebyen ou menm ou kapab rann yo sèvis lan ou pataje live la nan gwoup ke ou genyen yo, pou ke yo menm tou yo kapab genyen enfòmasyon sa ke nou bay la, paske nou pap retounen sou live lan ankò, si moun nan pa la, li ap yon ti jan e enposib e si ke li pa sou paj la pou l al regade live lan aprè. E se sa k fè ke nou diw li vrèman enpòtan pou ke ou kapab pataje live lan pou pi piti fè live lan rive avèk 100 moun pou ke nou kapab kòmanse ansanm avèk pwogram nan. Mèsi a tout moun ki deja branche, mèsi avèk anpil zanmi ki rete fidèl avèk paj Animatè Jourdain l'homme sage lan e ki kwè e ki toujou felisite nou tou, ki toujou ba nou konsèy sou paj lan e nou konnen nou renmen nou anpil e map di nou kontinye konsa paske konsèy nou yo ap vrèman bon pou mwen e mesaj ke nou pataje ansanm avèk mwen sou paj lan se trè enpòtan pou ke mwen kapab ale de lavan. Pa bliye ke map travay pou nou e travay ke map fè a li gratwi ok li gratwi ebyen nou ta renmen ke ou menm tou ou fèl volontèman pou nou ede yon frè parèy nou. Pa bliye nan semèn ki sot pase a nou gen yon ayisyen ki te ki twouve l nan prizon se paske li pa konnen yon videyo ke l pataje sou gwoup WhatsApp e travay li ebyen se yon nou kapab di se yon bagay ki entèdi lalwa entèdi sa ebyen misye nan prizon jiska mentnan. Men ou menm tou an nou ede frè nou yo an nou ede konpatriyòt nou yo Evite fè de bagay nan peyi an ki kapab koz lalwa mete men sou yo e ebyen nou la pou nou pwoteje pwoteje popilasyon ayisyèn nan sitou e nou nan yon peyi ki pale yon lòt lang ki se espanyòl gen anpil nan nou se goumen nap goumen pou ke nou kapab di de twa mo an espanyòl men jiska prezan ki e nou pa ka vrèman vre e pale espanyòl la byen jan ke nou te kapab pale l la. Men avèk tèt ansanm, avèk lespri e nan kolaborasyon yonn ede lòt, ebyen n ap arive konprann sa ke blan yo di, konprann lalwa, kisa lalwa di, ebyen pou ke nou kapab, ebyen ede frè nou e rezoud pwoblèm ke yo te kapab genyen nan kesyon e lalwa nan peyi Chili. Nou salye e anbasadè a tou, nou panse e nou p ap pran anpil tan. A konbyen moun ke nou monte la? E m panse mesye nou gen anpil travay pou nou fè. E? 84. E nou gen 84 moun k ap gade la. Li kapab, li kapab kontinye pataje. Nou espere ke n ap rive a 100 moun. E 84 moun sa kontinye pataje l sou gwoup WhatsApp, sou gwoup ke ou genyen sou telefòn ou. Pou ke plis moun kapab wè live sa jodi an ki se objektif lan ede tout ayisyen k ap viv Chili konprann lalwa e nou pral pale de pwosesis regilarizasyon an ke anpil moun sa k fè ke nou di nou salye anbasadè a se paske nou konnen nan jou k ap vini yo la e yo pral kòmanse rele ayisyen pou pwosesis regilarizasyon an pou yo vini ansanm avèk kazye jidisyè lan ke nou konnen ki vin rete kòm yon dout pou tout ayisyen k ap viv Chili paske yo poko rele yo pou yo jwenn ebyen sètifika sa ke yo mande yo nan jou k ap vini yo la ke yo pral bezwen pou yo fè tramite viza yo. Ebyen nou salye w anbasadè, nou kwè ke live la tou w ap arive wè l e pataje l tou anbasadè paske ayisyen k ap viv Chili yo se travay nou mesye nou menm ki reprezante otorite nan Chili pou nou fè l, ebyen nou espere ke li vrèman enpòtan. E nou panse ke mèsi a tout moun ki pataje live la, deja nou rive avèk 100 moun jan ke nou di l lan, ebyen nou pral pataje lide nou ansanm avèk Pèli. Buenos días. Hola, buenos días. ¿Cómo estás? Muy bien. Mi nombre es Dariste. Es un honor para mí de estar con ustedes el día de hoy, porque tengo la población haitiana que están mirando esta entrevista muy importante. Muchas gracias para aceptar a nosotros hablar sobre el tema de los migrantes. Muchas gracias a ti por la invitación y le mando un saludo a toda la comunidad haitiana de parte de la Policía de Investigaciones, quienes somos los encargados de la fiscalización y del control de todos los extranjeros en nuestro país, y estamos muy contentos de poder contribuir en algo al conocimiento y a la tramitación que corresponde que tienen que hacer los extranjeros. Muchas gracias. Vamos a tomar asiento y conversamos de este tema. Ebyen, nou, jan ke nou di an, se yon plezi, m pa konnen kameraman, èske videyo, èske tout bagay anfòm? Non, parèt dèyè la yon ti jan. Parèt nwa? Ok, podemos pasar por ahí mejor porque acá parece que no vea bien la cámara. Sí, vamos a acomodarnos por ahí para ver cómo podemos. Cameraman nos diga. Sí. Ahora sí. Está bien, ya. Ya, como dije antes, es muy importante el día de hoy para mí y para la comunidad haitiana, no solamente comunidad haitiana, sino los inmigrantes que están acá en Chile, que creo que como nosotros somos de otros países, tenemos nuestra cultura, tenemos nuestra ley en nuestro país y ahora estamos en Chile. La ley de Chile, todavía los haitianos que tenemos la dificultad para hablar español, que es un drama para nosotros. Bien, sobre todo ellos son más vulnerables de la ley de Chile. El día de hoy vamos a hablar de la PDI, y cuál es la misión de la PDI y cómo puede ayudar a los haitianos a comprender qué es la PDI y cómo hacer una denuncia, todo eso que usted va a hablar a nosotros. Yo voy a tratar de explicar en idioma creole para que ellos entiendan más o menos lo que estamos haciendo el día de hoy. Bueno, en primer término, la ley en Chile es asumida por todas las personas que habitan el territorio nacional, sean chilenos o extranjeros, en las distintas calidades de los extranjeros, sean turistas, residentes o las personas chilenas. Ya. Ebyen, nou konnen, jan ke nou kapab di nou la, lalwa Chili, ebyen, li menm, li la, e se pa sèlman pou etranje, li la pou touris, li la pou etranje, li la tou pou moun k ap viv nan tè a ki se, ebyen, chilyen. E se yon plezi pou nou, jan ke nou te di w lan, nou pral pale de anpil bagay jodi an. E pa bliye ou menm ki la, kontinye pataje live lan pou ke nou kapab genyen plis moun k ap viv Chili ki wè videyo sa jodi an. En ese contexto, es importante señalar que las diferencias idiomáticas pueden constituir una dificultad a la hora de entender las leyes chilenas y la cultura chilena, pero los extranjeros que habitan en nuestro territorio tienen que cumplirla, porque si no se van a ver expuestos a algunas sanciones, ya sean sanciones por alguna falta cometida o sanciones por algún delito cometido. Ebyen, nou konnen lalwa, li la pou tout moun. Ebyen, ou menm ki se etranje ki pale yon lòt lang, li kapab difisil pou konprann lalwa, ebyen, nan peyi Chili, e menm jan ke nou kapab di si se nan yon lòt peyi, ebyen, vle pa vle, fòk ou aksepte lalwa, fòk ou konprann li, menm lè ke ou pale yon lòt lang, piske se Chili ke ou ye, fòk ou kapab konprann sa lalwa li menm li di. E byen petèt ou kapab komèt yon fot ke lalwa li menm li twouve se yon delit ke li ye, ebyen, vle pa vle, fòk ou kapab akonpli lalwa nan peyi Chili an, oubyen e ou kapab fè yon bagay ki pa, ki hors la loi, ke ou menm lalwa li menm li mete men sou ou. E se sa yo ke nou vle evite jounen jodi an ki fè ke nou chita pale ansanm avèk PDI de lalwa peyi an. Específicamente en lo que corresponde a la ley de extranjería que se asume por los extranjeros que están en el territorio nacional, deben cumplirla al paso, estrictamente, por cuanto depende de su cumplimiento si a futuro son beneficiados con algún tipo de visa o con la permanencia definitiva o en el futuro, es optativo, la nacionalidad. Ebyen, jan ke nou kapab di l lan, moun ki akonpli lalwa, prensipalman lalwa ekstranje li an li menm li bay, ki la andedan peyi an, tout moun ki deja sou tèritwa nasyonal la, n ap pale de Chili, ebyen ki soumèt avèk lalwa ke ekstranje li an li menm li bay, kapab benefisye yon viza e oubyen nan fiti ke yo kapab genyen sa yo rele nasyonalite nan peyi an. Siguiendo en la misma línea de ideas, existen varias condiciones a las que se puede optar con diversos tipos de visa. Específicamente para la comunidad haitiana tenemos la visa de turismo que debe ser solicitada en el Consulado de Chile en Haití, cumpliendo los requisitos de acuerdo a la ley, o la visa humanitaria. Esta visa humanitaria les habilita a efectuar trabajos remunerados en nuestro país. ¿Y por qué se generó este cambio en la ley de extranjería específicamente para la comunidad haitiana? Justamente para ir en defensa de los derechos de los ciudadanos haitianos que tienen interés en venir a Chile, por cuanto anticipadamente van a hacer inicio de los trámites para la obtención de su cédula de identidad chilena para extranjeros, dándole la posibilidad cierta de obtener alguna cuenta en un banco, de poder retirar y hacer giros hacia su país, de obtener beneficios de salud, de educación, de vivienda y, lo que es más importante, protegerlos ante algunas personas inescrupulosas que pueden estar haciendo abuso de sus derechos laborales. Ya. Ebyen, jan ke nou di l lan, prensipalman avèk nou menm Ayisyen, nan moman, yon Ayisyen ki ap viv Ayiti, ki ta renmen vini Chili, yo genyen nan moman sa yon viza ki rele viza touris, ke Ayisyen sa li menm li kapab fè l depi nan konsilt Chili ki Ayiti an. Oubyen tou, si moun nan bezwen vini rete Chili oubyen vini travay, li kapab genyen yon viza imanitè ke viza sa li menm yo bay li ankò nan konsilt Chili ki Ayiti an. Si toutfwa moun nan kap vle benefisye tout avantaj ki genyen nan peyi Chili, pa egzanp, moun nan kapab genyen yon kont an bank, moun nan kapab genyen edikasyon, e anpil lòt ankò benefis ke moun nan kapab genyen avèk viza imanitè sa ke li kapab solisite l depi nan anbasad Chili ki Ayiti an. Ebyen se avantaj sa ke yon moun genyen ki se Ayisyen ki ta renmen vini Chili. E lòt bagay ankò, m panse ke se pa yon bagay ki la, jan ke moun yo di l lan, pou plis moun pa vini Chili, sinon ke yo evite kèk danje ki kapab genyen lè yon moun vini san viza. E pa egzanp, si moun nan vini avèk viza travay li, li enpòtan ke pou li kapab travay, e si moun nan pa genyen viza, yo plis kapab fè l abi, e fè l travay pou yo pa peye l, an pansan ke di y ap ba l yon kontra pou l kapab genyen viza. Ebyen, si moun nan deja genyen l, li vrèman enpòtan la pou ke li kapab viv an pè nan peyi. El proceso de regularización que se inició el día 23 de abril de este año y que esta semana empieza su segunda etapa ya de llamar por teléfono a los solicitantes de regularización. Por eso los extranjeros tienen que estar atentos tanto a su correo electrónico o al teléfono que dejaron consignado al momento de la solicitud, porque se les va a empezar a llamar para solicitarle la documentación necesaria, documento de antecedentes, el duplicado de la tarjeta de turismo de PDI, algún certificado de viaje, en fin, la documentación necesaria para ya optar y solicitar derechamente la visa que se les va a estampar posteriormente. Ok, a konbyen moun nou ye la, kameraman? 367. 367 moun. Tenemos 367 personas que están mirando este en vivo. Deja, nou gen pwosesis regilarizasyon an ki pral pase nan dezyèm faz li nan semèn nan, kote ke yo pral kòmanse rele etranje yo vini ansanm avèk, ebyen, dokiman ke yo pral mande yo a, pa egzanp, sètifika antesedante ke yo pral mande yo, sa nou rele kazye jidisyè lan, avèk papye PDI te ba yo an, avèk tou kèk papye, pa egzanp, sètifika de vwayaj ou ke ou genyen pou vin fè l nan PDI, ebyen, jan ke yo di nou an, nan semèn sa, dezyèm etap la pral kòmanse, ebyen, pran la, a ou menm ki te bay nimewo telefòn pou yo rele w, ou menm tou ki te bay sa nou rele email ou, pou yo kapab ekri w, fòk ou rete veyatif pou ke ou kapab resevwa apèl epi vini avèk dokiman ki pèsifik yo pral mande w pou pwosesis regilarizasyon an pou ke ou kapab genyen viza sa ke prezidan li menm li pral bay avèk tout imigran. Bueno, los extranjeros que no han solicitado la regularización y que han quedado fuera de este proceso, se exponen a sanciones que pueden ir desde multas en dinero y la sanción máxima, que es la expulsión del país. La expulsión del país es la sanción más gravosa dentro de la ley de extranjería, por cuanto le impide al extranjero que haya sido expulsado volver a Chile dentro de un plazo de 10 años. Ok, ebyen, jan ke nou kapab di l lan, se pa yon jwèt, moun ki pa enskri nan pwosesis regilarizasyon an, ki iregilye nan peyi Chili, ebyen, inikman ke plas la, li depase apati de 22 mwa sa k ap vini la, ebyen, moun sa, yo kapab fè l peye yon multa ki se avèk lajan, oubyen tou, sa ke yo kapab ba li kòm plis sanksyon, se voye l ale nan peyi l, oubyen depòte l jan ke nou kapab di an. Ebyen, inikman ke yo depòte moun sa, l ap genyen anviwon 10 an pou ke li kapab retounen nan peyi a. Sa vle di, aprè 10 an ke li kapab retounen nan peyi a. Se poutèt sa ke n ap konsidere e n ap voye mesaj la bay tout Ayisyen k ap tande nou la e k ap gade nou tou, ki iregilye, ki poko enskri nan pwosesis regilarizasyon an, se le moman pou ke ou kapab fè sa, paske se pa jwèt, jan ke nou toujou di l nan emisyon nou toujou fè ansanm avèk ou, ke pwosesis regilarizasyon an li la pou ke li kapab pwoteje moun ki respekte lalwa. Paske si ke ou pa enskri nan pwosesis lan, se ke ou pa vle koube anba lalwa peyi an, e se poutèt sa nou voye mesaj la avèk tout moun k ap gade nou la ki poko enskri, fè demach pou ke nou kapab fè sa nan jou yo la. Con respecto a los montos de las sanciones, yo escogí los que son más usuales o más recurrentes. Y, por ejemplo, por no registrar la visa, una vez que ya le han estampado la visa en el pasaporte, existe un plazo de 30 días para ir a la PDI a registrar la visa y al registro civil a obtener la cédula. Si no lo hace dentro de ese plazo, incurre en una falta a la ley de extranjería y la multa va desde los 39.168 pesos hasta los 85.458 pesos. Ebyen, jan ke nou kapab di l lan, yon moun, pa egzanp, ki fin genyen viza l sou paspò l, e menm jou ke ou mete viza sou paspò a, ou genyen anviwon 30 jou pou ke ou kapab ale nan PDI pou anrejistre viza a, e lè w soti nan PDI pou ale nan Registro Civil pou al fè sa yo rele kanè idantite an. Ebyen, si w kite 30 jou sa pase, ou pa fè l, ebyen ou genyen yon multa ke w ap peye ki se 39 168 peso ke ou menm w ap kapab peye pou kisa nou rele multa si tout fwa ke ou ta kite 30 jou pase inikman ke ou mete viza sou paspò w. El mismo monto para el caso de los extranjeros que no realizan el registro del cambio del domicilio. Ese cambio del domicilio tiene que hacerlo en la PDI, avisar. Ok, menm kantite kòb sa ke nou di an ki se 39 168 peso an, pa egzanp, si ou chanje kay kote ke ou t ap viv lan, ke ou pa avèti PDI ke ou chanje kay, oubyen ou chanje zòn, ebyen w ap kapab peye yon multa ki se 39 168 peso pou non avèti a la PDI ke ou chanje zòn oubyen ou chanje kay. En el caso de las personas, sean... Disculpe. Por ejemplo, ese monto de dinero que la gente tiene que pagar, si yo estoy viviendo en Viña y ahora yo mudé a Valparaíso, puede ser Praia Ancha, tengo que avisar a la PDI. Informar a la PDI el cambio del domicilio. Pero no es como si de Viña a Santiago, o sino en el mismo caso. Se entiende que domicilio es el nombre de la calle, el número de la casa. Si hay un cambio en eso, aunque sea en la misma ciudad, siempre tiene que avisarlo a la PDI. Ok. Ebyen, nou te vle klarifye jisteman chanjman domisil yo a, kisa ki li ye. Ou gen dwa t ap viv, pa egzanp, nan Valparaíso, e sa ki chanje kay la, pa egzanp, nan riyèl kote ke ou te rete an, ou chanje l, te mèt se nan menm vil la ke w ap viv, ou sipoze pase nan PDI pou avèti PDI ke ou chanje kay pou ke yo pa ba ou sa nou rele multa. Esto es principalmente porque como nosotros estamos encargados de las fiscalizaciones, si usted vive en la casa número 1 de Uruguay y se cambió a la casa número 2 de Uruguay, ¿yo dónde lo voy a ir a buscar a usted? A la casa 1. Y si usted no está en esa casa, no puedo yo ir a buscarlo a la casa 2, porque no sé dónde está. Por eso es importante notificar el cambio. E, pa egzanp, se trè enpòtan, e, pa egzanp, si yo menm yo anchaje fiskal nan peyi an, pa egzanp, lè w gen yon dokiman pou yo pote ba ou, se nan adrès ke ou te bay la yo pral chache w. Menm lè ke w ap viv nan menm, kòman m te kapab di, riyèl lan, ou t ap viv nan riyèl, nan yon kay ki te nimewo 1, ou chanje nan yon kay nimewo 2, fòk ou pase nan PDI pou w al avèti ke ou te nan kay sa, ou chanje nan kay sa, paske si tout fwa ou gen yon papye ke y ap pote ba ou, se nan kay nimewo 1 an ke y ap pote l, se pa nan kay nimewo 2 a. Se trè enpòtan, ou menm k ap gade live la la, pou kontinye pataje live lan. E jodi an, nou vrèman serye e n ap vini avèk anpil bèl bagay pou ou ke ou menm ou pa t janm konnen avèk PDI. Para terminar con el tema de las sanciones y aclarar un poco, las personas que transportan extranjeros irregulares, que le dan trabajo a un extranjero sin visa, que dan alojamiento a un extranjero irregular y que incluso dan un contrato falso o simulado, también se exponen a sanciones, sean chilenos o extranjeros. Y en estos casos las multas pueden llegar hasta más de 1,5 millones de pesos por persona. Otra vez. En los casos de transportar extranjeros irregulares, de dar trabajo sin visa, de dar alojamiento a ilegales, de dar contratos falsos, se exponen a multas que van sobre 1.500.000 pesos. Ban m pran ti papye a pou m kapab gade. Ebyen nan ka ou, e nou gen yon gwoup moun, n ap pale la jisteman, nou konnen gen kontratis ki ap gade live la la. Nan moun ki ap bay, ki gen kontra, pa egzanp, ou gen dwa ap travay nan yon jaden ke ou genyen yon kantite Ayisyen k ap travay avèk ou, oubyen etranje, se pa sèlman Ayisyen, ke ou transpòte moun sa yo san viza, ou ba yo kote pou yo rete ilegal, ke ou ba yo kontra, swa kontra pa bon, se yon kontra fo, ebyen moun sa yo, si PDI rankontre ansanm avèk ou, ou genyen pou peye yon multa de 1 584 592 pèso pou chak grenn moun. Sa vle di si w gen 5 moun k ap travay ansanm avèk ou, ou genyen 5 milyon pèso pou bay an tèm de multa paske ou transpòte yon etranje ilegal ki pa genyen viza e ou ba li yon kontra ki fo. Ebyen kontratis yo, nou ansanm avèk ou aktyèlman, nou espere ke Ayisyen, e pa sèlman pou Ayisyen, moun ki bay kontra li kapab chilyen, li kapab tou yon Ayisyen parèy ou ki ba ou yon kontra ki fo. Ebyen se sa ke nou menm nou genyen kòm moun k ap bay kontra fo yo. Para aclarar, ¿se le puede dar trabajo a un turista? No. ¿Se le puede hacer un contrato a un turista? Sí. Es decir, una persona puede contratar a un turista para que este turista de cualquier nacionalidad realice trabajo una vez que haya obtenido el permiso de trabajo por parte de la gobernación. Ok, sa vle di ke kesyon ki poze, èske ou ka bay yon touris travay? Non. Èske ou kapab bay yon touris kontra? Wi. Ebyen, inikman ke ou bay touris lan kontra, li prale nan estranje li an oubyen nan gouvènasyon l lan pou li al fè tramite pou ke yo kapab ba li yon pèmi pou l travay. Se de la etan ke touris sa a li menm li kapab genyen yon pèmi pou l travay legalman. Se sa ke yo menm yo vle di. Ou pa ka bay yon touris yon travay, ebyen ou ka ba li yon kontra pou ke li kapab genyen yon pèmi de travay. Seguimos. Seguimos. Un extranjero que comete delito en el país. Delito, estamos hablando de cometió un robo, por ejemplo. Un extranjero que comete un robo es llevado ante la justicia en Chile y es sometido a un proceso de investigación. Cuando se determina que esa persona es culpable, el juez en lo penal puede optar porque esa persona no cumpla la condena en una cárcel chilena, más bien sea expulsado del país, lo que significa que en 10 años más no puede entrar. Ok. Konbyen moun nou genyen k ap gade nou la? 651. 651. N ap monte. Ebyen, yon moun ki komèt, pa egzanp, sa nou rele vòl nan peyi an, ki se yon etranje. Inikman ke lapolis arete moun sa, y ale nan jijman ansanm avèk li. Ebyen, jij lan li menm, li pral deside aprè ke yo fin mennen envestigasyon ke moun sa li koupab, ke jij lan pral deside èske moun sa l ap peye sa ke l te fè a nan peyi an oubyen y ap voye moun sa nan peyi l, e sa ke yo vle di ke moun sa li genyen anviwon 10 an ke li p ap ka retounen nan peyi a ankò pou tèm vòl, sa nou rele vòl la. Si tout fwa ke jij la li menm li pral deside swa l mete moun nan nan prizon oubyen li deside voye moun nan nan peyi l pou l al peye ebyen dèt ke ak ke li fè nan peyi a. Un extranjero que castiga a su hijo menor de edad con golpes no está permitido por la ley chilena y esa persona debe ser denunciado, debe ser detenido y debe ser procesado. Por lo tanto, acá en Chile, la ley impide, la ley prohíbe que los padres castiguemos a nuestros hijos en forma física. Mezanmi, nou kwè ke nou la, animatè Jourdain ap fè yon travay pou menm kominote ayisyen an k ap viv Chili. Lalwa di, lalwa chilyen an di ke li entèdi pou bat yon timoun ki se minè. Ok? Pa egzanp, ou menm Ayisyen ki genyen pitit ou nan Chili, ke nou konnen lakay nou ki pèmèt nou, si timoun nan fè yon dezòd, ou kapab kale l, ebyen isi an, inikman ke yo rankontre w, w ap bat yon timoun, ebyen y ap denonse w, y ap, ebyen, ba ou sanksyon lalwa li menm li mande nan peyi an, si toutfwa ke ou ta gen yon timoun ke ou kale l, paske li entèdi pou frape yon timoun nan peyi an. M panse ke n ap pran nòt e espere ke ou menm ki te konn fè sa, Bondye pwoteje w, yo pa t ko rankontre ansanm avèk ou, e nan moman la, ou pa pral kale timoun ke ou genyen ansanm avèk ou yo nan peyi an. De la misma forma, la ley en Chile prohíbe la violencia intrafamiliar, sea del padre a la esposa, o sea, del esposo a la esposa o de la esposa al esposo. No, no está permitido el castigo físico. Ebyen lalwa, e n ap kontinye. A konbyen moun nou ye la piti? 773. 773. N ap kontinye. Lalwa pa pèmèt, pa egzanp, ou genyen madanm ou oubyen w ap viv avèk yon moun nan kay, lalwa pa pèmèt ou e vyolans, vyolans familyal. Pa egzanp, e ou bat madanm ou, ou bat mari w, ebyen lalwa nan peyi Chili, li entèdi bagay konsa, ou pa dwe leve men sou moun ki nan kay ansanm avèk ou a. Inikman ke yo rankontre avèk ou, w ap tonbe anba lalwa e ou ka pran gwo sanksyon pou sa. Los problemas matrimoniales se resuelven de otra forma. Si hay un matrimonio que ya no se lleva bien, puede acudir a la justicia, la justicia civil o la justicia familiar, para determinar el cese de ese vínculo matrimonial, donde se hace también la partición de los bienes mancomunados, los bienes en común. Ebyen, pa egzanp, si yon ka, yon moun ki t ap viv oubyen ki marye nan peyi an, e ou wè ke mari an oubyen madanm nan p ap viv byen ansanm avèk ou, ou kapab ale nan sa nou rele, ebyen, tribinal familyal oubyen tribinal sivil, kote ke yo pral detèmine ke moun sa yo, y a pral mete yon fen ansanm avèk maryaj yo. Kote ke byen ke yo te fè ansanm yo, sa pral depan de si yo te genyen nan, m kwè ke lè w marye isi, genyen yon seri bagay ki rele rejim. Rejim an. Si ou marye ansanm avèk madanm ou, ke ou di nan rejim an ke ou te pran, byen ke nou genyen yo, se pou nou, se pou maryaj la ke yo ye, ebyen yo pral separe byen sa yo. Men si ou te di tou ou te pran rejim an ki di ke madanm nan, byen ke madanm nan fè ap rete pou li, byen ke mari a fè ap rete pou li, sèlman y ap mete yon separasyon nan mitan moun sa yo, epi pou tout bagay fini. En Chile, cuando existe la separación del vínculo, normalmente los hijos menores se quedan con la madre, pero en algunos casos, cuando el padre lo solicita, el juez de familia le entrega el cuidado al padre. No es siempre a la madre. Si el padre lo solicita, puede ser al padre. E isit nan peyi Chili, lè yo, pa egzanp, yon separasyon fèt familyal, timoun yo, yo gen pou yo rete ansanm avèk manman. Men konsa tou, papa, si li mande otorizasyon pou timoun nan vin jwenn li, ebyen, jij lan kapab otorize l pou timoun nan vin jwenn li, se pa avèk sèl manman an, e ke timoun nan li menm, li kapab rete, si toutfwa papa ta renmen timoun nan tou, ebyen, papa kapab mande pou jij lan, ebyen, otorize l pou pitit lan rete ansanm avèk li. En Chile, los menores de edad son las personas que tienen hasta 18 años. Ahí está marcada la mayoría de edad, los 18 años. Ebyen, nan Chili, e menm jan avèk nan peyi nou tou, nou konnen minè yo, se timoun ki genyen soti nan 1 an pou rive nan 17 an. E sa vle di yo konte majè edad yo, se nan lè moun nan genyen 18 an pou kontinye. Se lè sa moun nan li pa minè ankò, li pase a majè. En Chile, los menores de edad no están autorizados a trabajar. E nan Chili, yo pa otorize timoun minè yo pou ke yo menm yo travay. Sin embargo, los jóvenes entre los 14 y los 18 años pueden hacer algún tipo de trabajo que no sea trabajo muy forzado y que no deje de lado su estudio por ese trabajo, siempre y cuando cuenten con la autorización de sus padres. Ebyen, nan Chili, pa egzanp, yon timoun ki gen 14 an kapab, ebyen, fè kèk travay. Men travay sa a, li p ap pèmèt yo soti lekòl pou sa. Sèlman, pa egzanp, timoun sa li kapab travay avèk otorite paran l. Otorite paran l, men travay ke timoun nan ap fè, se pa yon travay ki fòse, pa egzanp, ki leve pwa lou, men se yon travay ki lejè kote timoun nan, pandan ke l ap travay la, li kapab etidye an menm tan. A konbyen moun nou ye la? 858. 858, kontinye pataje. Nan, bon. Todos los menores de edad debiesen y tienen el derecho a la educación. Es una falta de los padres si no lo llevan al colegio en Chile. Ebyen, tout timoun ki ap viv nan peyi Chili dwe ale lekòl. Si toutfwa yon timoun ap viv nan peyi Chili, papa l pa voye l lekòl, ebyen, nòmalman, Leta ap vin pran l pou ke yo kapab mete li lekòl, paske se yon devwa pou timoun nan, li genyen sa yo rele edikasyon. Las visas para los menores de edad que han nacido en el extranjero son gratuitas. Ok, viza pou tout timoun nan etranje li an, li gratwi. Sa vle di ou menm ki genyen pitit ou ki ansanm avèk ou nan peyi Chili, ki genyen 1 an. M konnen gen moun la k ap gade m la ki gen timoun 1 an, 2 zan, e ki pa konnen kòman pou yo fè viza pou yo. Ebyen, viza timoun yo, yo gratwi. Sa vle di ou kapab ale nan etranje li a epi y ap bay timoun nan viza ki pa depan de paran l nan peyi an. Los padres de esos menores de edad que han obtenido visa y que se encuentran irregulares, los padres, tienen un beneficio extra porque sus hijos están ya dentro del sistema, por lo tanto deben acudir a regularizar su situación. Perdón, otra vez, por favor. Los padres de esos menores de edad que ya han obtenido la visa y que los padres se encuentran todavía irregulares porque a lo mejor desconocen o no tienen el dinero suficiente para la obtención de esa visa, de todas maneras deben acudir a la gobernación porque tienen beneficios por tener un hijo ya en condición de residente. O sea, para clarificar bien el tema, por ejemplo, si tengo a mi hijo, o sea, que no nació acá en Chile, yo le traje y yo acerca de la extranjería haciendo una visa para una visa menor, sí, y del mismo día que mi hijo tiene la visa menor, yo que estaba en el proceso de irregular acá, yo puedo obtener esa visa? Sí. Ok. Sí. Ebyen, pa egzanp, si w gen yon timoun lakay ou ki, ou menm ou pa genyen, pa egzanp, ou pa genyen viza. Men timoun sa ou ale avèk li nan etranje li an, ou fè yon viza pou li, paske viza timoun yo gratwit. Menm moman ke pitit sa li menm li genyen viza, ou kapab ale tou avèk viza timoun sa genyen an pou genyen viza sa tou. Bòn nouvèl avèk tout moun, mwen menm m potko konnen sa, se yon pwen ki vrèman enpòtan, n ap reprann ankò. Ou menm ki genyen pitit ou nan Chili, ke ou pa genyen papye, men timoun nan tou li pa genyen papye, inikman ke ou ale nan etranje li an avè l, ou fè yon viza pou timoun nan, ebyen, menm moman timoun nan genyen viza, ou menm tou ou kapab genyen viza timoun nan genyen an tou gratwitman. Esto es muy importante porque no basta con que el menor tenga su cédula de identidad chilena para extranjeros, porque como es menor, por sí solo no puede optar a los beneficios de salud, becas en educación, ayuda para vivienda y otras ayudas sociales. Por lo tanto, los padres, que son los responsables de ese menor, necesariamente tienen que también estar regular. Ebyen, se trè enpòtan, pa egzanp, timoun nan gen dwa, e gen anpil avantaj ki gen isi, pa egzanp, sa nou rele beca e bourse d'études, ebyen, gen lòt benefis ankò ke nou kapab di mèri an kapab bay pou paran timoun sa, ebyen, fòk paran timoun nan li nan kondisyon regilye. Se poutèt sa ke viza timoun nan genyen an, li kapab pwosede paran tou, li menm li genyen l pou paran kapab benefisye avantaj sa yo pou timoun. Yo tengo una pregunta. Por ejemplo, a nosotros los extranjeros, puedo decir los haitianos que ya están acá en Chile, que todavía algunas entre ellos quisiera estudiar, que no es fácil como el salario mínimo es 276.000 pesos para pagar arriendo y para comer y para estudiar es una drama. Y todavía quiero saber si hay posibilidades a esas personas que obtener a una beca, o sea, que puede estudiar, también puede trabajar. Esa respuesta no se la puedo dar, pero tengo la certeza de que el Ministerio de Educación tiene planes para migrantes que benefician y facilitan a su disposición algunos tipos de becas, que debe haber disponibilidad de becas. Lo que hay que hacer es entrar a las páginas por internet del Ministerio de Educación en Chile para consultar por las diversas becas que pueden optar los migrantes. Ok, ebyen, kesyon ke nou te poze an, pa egzanp, nou konnen gen anpil jèn isi nan peyi Chili ki ap travay salè minimòm ki se 276 mil peso. Pandan ke moun nan ap travay la, li ta renmen etidye tou. Men ki pa osi fasil pou l peye kay, epi pou l jwenn mwayen nan 276 mil peso sa, pou l peye etid li. Ebyen, mwen te mande kòman ke moun sa, jèn sa kapab benefisye yon, sa nou rele yon bous detid. Ebyen, li di ke li pa genyen, li pa kapab ban mwen repons lan, men li genyen, li konnen ke edikasyon, ministè de ledikasyon isi, genyen plan pou ke yo kapab bay etranje yo kèk beka. Se poutèt sa li mande pou ke nou kapab rantre sou sit ministè de ledikasyon isi, pou nou wè kòman ke nou kapab genyen yon bous detid isi nan peyi Chili. Sí, seguimos. Bueno, siguiendo con el tema, los hijos de los extranjeros nacidos en Chile son chilenos. Ok, n ap kontinye avèk tèm nan, ebyen, nou konn sa deja. Pitit yon etranje ki fèt nan peyi Chili, ebyen, yo se chilyen nòmalman. Ellos no necesitan visa para estar en Chile, se considera un chileno más, con todos los derechos y deberes que tiene un chileno. Ebyen, timoun sa inikman ke l fèt nan peyi Chili, li pa bezwen yon viza menm jan avèk manman l ki se yon etranje. E li genyen benefis menm jan avèk nenpòt chilyen ki fèt nan peyi an. E tout benefis yo tou, li gen yo. A konbyen moun nou ye la, piti? 953. 953. Se poutèt sa ke n ap mande avèk ou menm k ap gade ki p ap viv Chili, kontinye pataje live lan pou ke plis moun ki ap viv Chili kapab wè entèvyou sa ke nou ap fè jodi a ansanm avèk PDI ki trè enpòtan pou anpil etranje ki nan peyi a, non sèlman ayisyen, men genyen venezuelyen tou ki sou paj lan ki pa t konnen sa yo, ebyen se yon travay ebyen volontè ke n ap fè, kontinye pataje live lan pou ke nou kapab genyen plis moun ebyen ki konnen travay ke n ap fè a. E ou menm tou ki poko abòne paj la, se le moman pou ke ou kapab fè sa paske se trè enpòtan pou ke ou kapab konnen ebyen enfòmasyon ke n ap bay yo. Tengo otra pregunta. La semana pasada hay un haitiano que fue detenido por falta conocer la ley que prohíbe que envió un video que es un delito, que fue detenido por este video que mandó a su grupo del trabajo y fue detenido de eso. ¿Cómo puede explicar este caso a los muchachos haitianos que pueden hacer cuidadoso con eso para que no fue detenido? Bueno, dentro de las leyes que protegen a los menores de edad en Chile, porque Chile ha firmado tratados internacionales de los derechos del niño, se encuentra el delito específico de pornografía infantil. Y castiga a todo aquel que tome fotografías. También ocurrió un caso similar hace poco acá con una ciudadana haitiana que tomó en un colegio una fotografía a un menor mientras estaba en el baño. Eso es un delito en Chile. Tomar la fotografía y transmitirla por las redes sociales es un delito también. ¿Ya? Así como es delito la violación de un menor de edad, así como es delito tener relaciones sexuales, inclusive con consentimiento de una menor de edad, menor de 14 años, eso está catalogado como una violación. Es un delito grave para la ley chilena. Y pornografía infantil también es un delito grave para la ley chilena. Ebyen, nou genyen nan semèn ki sot pase a, yon Ayisyen kote ke aktyèlman misye nan prizon poutèt yon videyo e pònografi, pa egzanp, yon moun 30 an ki te fè kadejak sou yon timoun 3 zan. Daprè lalwa ki pwoteje timoun nan peyi Chili, li entèdi pou ke ou kapab, ebyen, li entèdi premyèman pou fè sèks ansanm avèk timoun nan ki se minè, e dezyèmman tou li entèdi a ou menm ki fè foto sa a ou voye l sou rezo sosyo yo. Alò, e gen yon lòt ka ankò ke l di ki sot pase nan jou yo la. Gen 2 timoun ki te nan douch oubyen nan twalèt lan kote yo t ap degaje yo. Gon Ayisyèn ki al fè foto yo. Ebyen yo arete moun sa a poutèt li fè foto timoun yo paske lalwa vrèman strik sou sa ki pwoteje timoun yo, li entèdi lè w ap pibliye foto timoun, pa egzanp nou konnen Ayiti nou kapab di peyi nou li menm li pa entèdi sa, n ap gade plizyè ka de timoun yo fè kadejak sou yo, ebyen tou lemond konnen sa paske nou menm ankò nou fè mesaj la pase, moun nan fè foto li voye ba nou, nou gentan pibliye l e sou tout gwoup WhatsApp, nou gentan pibliye l sou tout rezo sosyo. Ebyen ou menm k ap viv Chili, fè atansyon paske si leta rankontre ansanm avèk ou, w ap pran gwo pinisyon pou sa. Entonces, resumiendo y aclarando, el maltrato es delito. La violencia intrafamiliar es delito. La violación, es decir, acceder a una menor de edad, a una persona sin consentimiento que sea mayor de edad en la vía sexual, es delito. Ya sea por la vía vaginal, anal o bucal, es violación. Ok, ebyen pou ke nou kapab rezime, ou fè vyolans familyal se yon delit ke l ye, ou fè sèks ansanm avèk yon timoun ki se yon minè swa nan bouch li oubyen nan dèyè l oubyen nan devan l se yon delit ke l ye, ebyen tout sa yo ke nou sot site la se lalwa chilyen ebyen entèdi yo. A konbyen moun nou ye la piti? 964. 964, nou ta renmen rive a 1000 moun paske nou gen kesyon toujou nou poko poze PD. Bueno, otra pregunta que tengo sobre el tema de esas nuevas visas que Ministerio Exterior, que una persona haitiana puede obtener una visa de reunificación familiar, que hay muchas de ellos que dicen, por ejemplo, si yo estaba viviendo con mi pareja en Haití, yo no tengo hijo con esa persona, yo no estoy casado con esa persona, pero como la visa dice que es para reunificar familiar, ¿cómo esa persona puede hacer venir a su novio, a su pareja acá, que no es casado, que no tiene un papel que puede decir que ellos tienen un tiempo viviendo juntos? Sí es importante que cumpliendo los requisitos, esos requisitos sean comprobables, porque es posible que hayan tenido una relación, esa relación no necesariamente constituye una familia. Tiene que haber una relación de tiempo, quizás o no, que tengan hijos, que haya testigos que digan que efectivamente ellos llevan 5 años viviendo juntos y no han tenido hijos porque no han podido, pero todo eso son parte de los requisitos necesarios para. Ya. Entonces, quisiera decir que esa persona tiene que hacer un papel, una declaración jurada de que estaba viviendo con su novia o con su pareja, pero o que sea no tiene hijo, o sea, puede ser que lleva un tiempo, pero en ese tiempo que en mi país conozco que hay personas que viven juntos, pero como el país está, no es un país desarrollado, que pueden tener hijos tan rápido, tiene que salir uno para buscar la vida mejor y después para traer a su pareja. ¿Y qué pueden hacer esas personas en ese caso? Siempre lo que yo recomiendo es que no hay peor diligencia que la que no se hace. Es decir, solicitar la visa y de acuerdo a los requisitos que les pidan, aportar las pruebas necesarias, es decir, un certificado, una declaración jurada, lo que le pida en ese momento el consulado o la embajada de Chile en Haití. Ok, ebyen nou t ap pèsiste pou moun ki t ap poze nou kesyon pou, pa egzanp, si ou genyen mennaj ou ke ou ta renmen fè l vini isi Chili, ebyen kesyon ke nou te poze an, pa egzanp, ou te gen dwa genyen yon kantite tan ap viv ansanm avèk moun nan. Men, moun nan pa genyen papye ki pou di, ki pou sètifye ke ou te gen yon tan ansanm avèk moun sa. Ebyen, ou kapab fè moun nan al fè demann viza avèk yon, m panse ke w ap bezwen la, yon jij ki pou fè yon deklarasyon pou ou, ki sètifye ke ou t ap viv avèk moun nan, men ou pa marye avèk li, ou pa gen pitit ansanm avèk li, ebyen avèk deklarasyon sa a, ou kapab voye moun nan ale anbasad Chili ki Ayiti an pou l al fè demann viza e pou yo kapab ba li viza pou li vin jwenn ou. M espere ke anpil moun ki t ap mande m si mennaj yo, si sesi, si sela ba, ebyen nou genyen repons lan. Puedo decir también, hay personas que preguntan si puede acceder también a su hermano acá. Todas las solicitudes van a ser tramitadas. Yo no le puedo decir que sí lo van a aceptar, porque cada caso tiene sus requisitos. Sus requisitos indistintamente. Ya. Preguntas. Por ejemplo, me preguntaban la otra vez si podía hacer venir a la mamá o a la abuelita. Si esas personas allá en Haití no tienen otras personas, otros familiares, lo más probable es que puedan venir. Pero si tienen más familiares en Haití, no necesariamente tiene que venirse para estar bien. Su abuela, su abuela. Claro, bueno. Claro. Cada caso tiene su requisito. Porque yo puedo decir que familia es papá, mamá, hijos, ¿cierto? Pero hermanos, puede ser que en mi país hay casos que puedo tener mi hermano, pero no es paternal. Puede ser, es mi hermano, hermano de papá. De papá, es hermano de mamá, no tengo el mismo papá con esa persona. Pero, por eso, cada caso se estudia en conciencia de acuerdo a los requisitos que cada caso amerita. Ok. Nou ta poze kesyon pou moun ki gen frè e sè yo ka poze kesyon èske yo kapab rantre yo, ebyen, li enpòtan chak ka yo, yo prezante diferan, ebyen, yo mande papye tou pou sètifye moun nan li menm li se frè w, li se sè w. Nou gen Israël Guy Bolton ki se yon fiti diplomat ki se kameramann nou pou jodi an, epi nou genyen tou Jonalville ki la ansanm avèk nou. E Guy Bolton, si ou bouke bay Jonalville fo kout nan kamera pou ke nou kapab pote ebyen rezilta pou kominote ayisyen an ki ap gade nou la. Nou konnen ke travay ke n ap fè a li vrèman enpòtan. A konbyen moun nou ye la, Dizay? 951. 951. 53. 953, nou kapab monte a 1000 moun. 963 kounye a. Nou panse ke 1000 moun ap omwen yon kantite moun k ap viv Chili pou ke videyo sa rive jwenn tout Ayisyen ki nan Chili, ebyen travay ke n ap fè a se pou yo. Kontinye pataje live lan, e ou menm ki poko abòne paj la, se le moman pou fè sa, paj animatè Jourdain L'homme Sage la, se travay sa ke n ap fè. E nou ap travay nan Extranjeri e ki nan Valparaiso a. Se trè enpòtan ou menm ki gen yon tramite pa egzanp ki pa konnen kisa pou fè, ou kapab ekri nou an prive si ou wè ou ekri nou, nou konnen gen anpil kòmantè k ap moute ke nou menm nou pa genyen otorizasyon pou nou wè yo e pou nou ba ou repons. E n ap sètoblije fè yon rezime ansanm avèk tout sa ke nou genyen. E kesyon ke ou poze yo, ou kapab toujou ekri nou sou paj lan. Ekri nou an prive sou paj lan epi n ap pran yon tan pou nou kapab reponn a tout kesyon yo. Si toutfwa ke nou pa gen tan reponn ou jodi an, n ap kapab refè yon lòt reyinyon ankò ansanm avèk PDI pou ke nou kapab vini avèk tout kesyon ke ou poze nou yo. Mèsi avèk tout moun ki kontinye ap pataje live lan. Lo más importante de todo es que siempre hay que ir con la verdad, con la verdad de la real situación que se encuentran tanto en Chile como en Haití, la verdad del real vínculo que exista, con los documentos que sean reales, el contrato que sea verdadero. Nadie les va a vender un contrato porque eso también es un delito. En Chile es un delito hacer un contrato falso. Por eso siempre es importante ir a transparentar la verdad. Ok. E li vrèman enpòtan pou ou menm ki pral fè tramite yo, pou ou vini ansanm avèk verite. Nenpòt ka ke ou genyen an, vini ansanm avèk verite ki ap vrèman enpòtan, avèk tout transparans ke sa ke ou di yo se verite ke yo ye. Otra pregunta que tengo es que la persona me hacía mucho, por ejemplo, una persona, porque todavía en el caso de los haitianos, creo que todavía hacer certificado antecedentes penales, que en esa semana puede ser próxima semana que la extranjería va a llamar a ellos y todavía la embajada Haití no han llamado a ellos para tener el certificado antecedentes penales que pide como requisito para tramitar, para tener esa visa. Creo decir, si una persona, por ejemplo, le llaman y todavía no tiene ese certificado, ¿qué va a pasar? ¿Va a dar la visa? ¿Va a dejar el certificado como una previa? No le puedo responder eso porque tiene que preguntárselo a la encargada de la gobernación qué es lo que va a pasar en esos casos. Es un problema de la Embajada de Haití que ellos aceleren los procedimientos por cuanto ya a partir del 23 de julio se va a empezar a llamar a los solicitantes. Pero lo que tengo como una cifra es, como puedo decir, 46 mil haitianos, más o menos, que ya hacía el proceso de regularización. Es un desafío para la embajada. Es un desafío para todos, para todos nosotros como PDI, por la cantidad de registros de visa que vamos a tener, la cantidad de duplicados de tarjeta de turismo, de certificados de viaje para la extranjería de la gobernación, el estampado de la visa. Los trámites en la extranjería no son trámites muy rápidos, son trámites que hay que darse el tiempo porque nosotros también hacemos estudios de vulnerabilidad de extranjeros. ¿Para qué? Para detectar en forma científica y en forma de, digamos, desde nuestra inspección secundaria como policía que somos, detectar si son vulnerables a estas mafias que se están o que se pueden aprovechar de ellos, de su condición de vulnerable. No es solamente un mero timbre, no es solamente un trámite corto, es también una conversación, es visualizar, es verificar. Ok, respecto a muchas personas que están mirando ahora, como 897 personas que están ya viendo esta entrevista. Al respecto a los extranjeros, el tema de arriendo, que ellos me están preguntando ahora, que es un drama para los haitianos que no hablan español, que los dueños de la casa le aprovechan arriendar la casa muy cara. Puede decir también hay extranjeros que engañan a sus compatriotas en ese tema. Que en sentido, más o menos, ¿cuánta plata que pueden arriendar una casa o una pieza? En Chile no existe una normativa que limite el precio de una vivienda ni el precio de un arriendo. El mercado se autorregula por la oferta y la demanda. Pero si existe algún caso de algún extranjero que se sienta estafado o vulnerado o que crea que el precio no le corresponde, ¿cómo se castiga o cómo se sanciona eso? Primero, saliéndose de ese lugar, obviamente lo va a castigar al arrendador que está arrendándolo muy caro, lo va a castigar sin pagarle, digamos, sin darle. La PDI es la que investiga tanto los delitos donde aplica un extranjero y los delitos que son víctimas extranjeras. Ok, e jan ke moun ki te poze kesyon pou kay la, e Chili pa gen yon pri egzakteman pou di ke de pri sa a nan nivo pri sa ou kapab peye yon kay. Paske mache ki oubyen lwe kay yo, yo toujou, pa egzanp, li kapab monte, sa pral depann de ki kay ke ou lwe an. E si ou santi ke ou lwe yon chanm kay, ou santi ke moun nan li fè w abi, ou kapab toujou vin nan PDI fè, ebyen, manda pou moun sa, ebyen, PDI li menm l ap fè swivi an ansanm avèk, ebyen, sa ke ou menm ou konsidere kòm, ki bagay nou kapab di moun nan li ap pwofite w, digamos. El tema de, no sé si me da cuánto tiempo me da más para No hay problema, no hay Ok, ya, no hay problema. N ap mande, nou vle wè anviwon 1000 moun k ap gade live la la, paske yo di m pa gen pwoblèm, m kapab toujou poze nenpòt kesyon ke m vle, ebyen mwen vle kontinye ansanm avèk, ebyen, entèvyou ke m vin fè ansanm avèk PDI a, ou menm, fè live la rive a 946 moun k ap gade m la, fè live la rive avèk 1000 moun pou ke nou kapab kontinye, pandan ke m ap gade kèk kesyon, pou ke mwen kapab kontinye poze kesyon yo avèk PDI. Tema de las personas que compran vuelo para su familia, que todavía que ellos, los agencias de viaje, ellos tienen esa plata en su mano, todavía no quieren devolver ese dinero a las personas que vienen a comprar, porque anteriormente, antes que esa nueva ley, hay muchas personas que compran vuelo. comprado antes, sí. Y ahora y hay personas que todavía no responden No le reembolsan. Sí, eso. ¿Cómo pueden hacer esas personas para tener su plata? ¿Pueden hacer una denuncia también o qué pueden hacer? En el caso específico de esta línea aérea, que había vendido pasajes con anticipación y que se fue a quiebra ahora, de acuerdo a una ley específica que es la ley de quiebras, esta empresa debe, primero, del capital como empresa que va a obtener, debe pagarle primeramente a los empleados de la empresa y a las personas que le adeudan, que le deben. En algún momento se les va a pagar. Yo no tengo conocimiento de en qué procedimiento están en este minuto, pero me imagino que todos quienes se sintieron afectados por esta empresa ya deben haber sido aglutinados por alguna oficina de abogados o se pusieron todos de acuerdo para hacer la demanda a esta empresa y poder obtener el reembolso del dinero. El caso de los haitianos, hay muchos entre de ellos que están haciendo estafa. Están haciendo estafa, digamos que puedo decir que yo soy un contratista y tome la plata en la mano de los compatriotas y no hacer nada. Y todavía ellos no tienen una agencia de viaje. ¿Qué tan seguro puedo decir que yo puedo ir a tal lado para encontrar esa persona que me devuelven la plata o me da confianza que me va a devolver la plata? A esa persona que tiene los recibos, ¿qué pueden hacer con eso? Siempre ante un hecho que pueda sentirse afectado la persona, debe hacer la denuncia para que inicie el procedimiento legal. Primero viene una investigación y que reúne todos los antecedentes y todas las personas que podrían estar siendo afectadas y para eso deben acercarse o a la PDI o a Carabineros o a la Fiscalía. Les tienen que tomar la denuncia y aportar obviamente el recibo o algún traspaso de dinero. Los medios de prueba se tienen que aportar también. Ok. Sa vle di nou pale pou moun ki genyen lajan ki nan ajans yo jiska prezan, ke nou konnen gen anpil moun, swa moun nan te Ayiti, oubyen moun nan li menm li Chili, li viktim de anpil Ayisyen parèy yo ki konn, ebyen, pran lajan nan men yo ki pa ba yo sèvis. Ebyen, kisa pou nou fè nou menm ki genyen lajan nou nan ajans? Ebyen, ale nan PDI pou ke nou kapab fè sa nou rele manda pou moun sa, oubyen pou ajans lan, pou ke yo kapab remèt nou, ebyen, lajan ke nou menm nou depoze oubyen nou te bay yo. Pa rete chita, ebyen, ou menm ki gen yon fich nan men w, oubyen yon fason ke ou te voye kòb la bay moun nan, ebyen, li enpòtan pou ou ale nan PDI, oubyen nan fiskal, oubyen tou nan, puede ser Carabineros también. Carabineros también. Ou kapab ale nan Carabineros pou ke ou kapab fè, ebyen, manda pou moun sa pou ou jwenn kòb ou legalman nan peyi an. Gen anpil moun k ap poze kesyon, mwen felisite nou dèske nou la ansanm avèk mwen e nou fè m renmen nou plis paske nou moutre m ke mwen gen yon kominote ansanm avèk mwen devan PDI e nou genyen tou pou n al fè yon reyinyon ansanm avèk Carabineros también. Ebyen, mwen la pou ke mwen kapab ba nou sèvis, se le moman pou ke ou kapab kontinye swiv nou sou paj animatè Jourdain l'homme sage la. Ahora, si no quiere, si alguien tiene algún antecedente de un extranjero o un chileno que está haciendo estafa a personas extranjeras, puede también hacer la denuncia en forma anónima. Anónima. Sí. Nuestro teléfono 134 es el teléfono de la PDI. Puede llamar y decir que va a entregar un antecedente o va a entregar una información porque hay una persona que se llama de tal forma y que vive en tal parte que está estafando a tales y tales extranjeros. Ok. Ebyen, si nou santi ke nou genyen de moun ki ap fè fo dosye oubyen bay moun de bagay ki pa bon, ebyen nimewo telefòn PDI ke ou kapab rele se 1 2 1 3 4 134 ke ou kapab konpoze, ebyen demann sa ke w ap fè a l ap anonim. Sa vle di ou pa bezwen bay non, annik w ap bay adrès la, w ap di men kote ki gen tèl moun k ap fè fo dosye, men tèl bagay ki ap bay moun manti e pou pran kòb nan men yo, men kijan moun sa rele, men kote ke li rete, ebyen PDI li menm l ap fè swivi an san yo pa menm konnen se ou menm ki fè yo arete moun sa, ebyen mesaj ke ou bay la l ap rete anonim. Ebyen pou moun k ap fè fo dosye, pou moun k ap pran kòb, k ap fè moun abi dizon, ou menm k ap fè Ayisyen parèy ou abi, ebyen genyen solisyon pou ou. E nou konnen gen anpil nèg, jan ke nou di l lan, ki pa renmen travay ke n ap fè a paske yo la pou y ap byen pase nan Chili, tandiske y ap fè ti malere, malerèz yo abi, ebyen nou menm nou la pou n sèvi grann popilasyon an. Ok? E nou di ke nou se Ayisyen e nou prè pou n mouri antanke yon Ayisyen ki brav pou verite. Fòk verite a pale, e se poutèt sa ke nou di ke popilasyon an li ansanm avèk nou, e nou menm antanke animatè Jourdain, n ap travay pou ou rete konekte ansanm avèk nou. Y las personas que hacía estafa a otro, cuál es, si la PDI vio que esa persona realmente haciendo estafa o engañando a otro, ¿cuál es el causa que puede hacer esa persona? Bueno, en primera instancia tendríamos que nosotros pasarlo detenido, ponerlo a disposición del Tribunal de Justicia, aportar todos los medios de prueba necesarios para establecer la efectividad del delito y si es extranjero se expone a la expulsión y si es chileno tendrá que cumplir una condena que el juez estime conveniente. Y ahora puedo decir, hay personas que trabajando y todavía no le pagan. o le está engañando por tema. Porque yo conozco, porque yo trabajo en la gobernación de Valparaíso, conozco muchas personas, por ejemplo, que tenían un contrato para tramitar la visa. Y en ese contrato, como el salario mínimo es 276, no puede entregar la visa con un salario 270 que había antes, pero le pide como requisito extranjería que esa persona hacer un anexo de contrato. Sí. Y cuando acerca a su empleador para hacer anexo que aclarar el salario mínimo y le entrega a esa persona un finiquito sin saber. ¿Y qué pueden hacer? Porque hay muchas personas que todavía la visa está pendiente y va para buscar un anexo de contrato y el empleador le entregó un finiquito que no puede entrar más en el trabajo, que ya finiquitan con esa persona. ¿No es un delito? Es una falta a una norma que es de carácter laboral. No es delito. Ok. Es una falta. ¿Qué pueden hacer esa persona? Esa persona que se siente afectada tiene que acercarse al juzgado del trabajo. Ellos son los que aplican la norma laboral. De todas maneras, reitero, nosotros tenemos la mejor intención de asesorarlos en casos de abuso o posible abuso y ayudarlos en caso de ser necesario, pero no podemos nosotros, como PDI, obligar a una persona a que mantenga a un extranjero contratado, porque ese empleador puede que tenga alguna razón para desvincular a ese trabajador. No es una obligación del empleador mantener a un trabajador si es que no lo necesita o si es que no quiere tenerlo, o si es que no tiene los medios como para pagarle a esa persona. No lo sabemos. Y también no es necesario, por ejemplo, si yo tenía un contrato indefinido con esa persona, con un empleador que sabe, dice la ley del trabajo, si me va a echar del trabajo, el empleador tiene que avisarme 30 días con anticipación. Y sin anticipación, y me echa del trabajo, ¿qué yo puedo hacer? Sí. Te reitero, eso no es delito, es materia laboral, de la justicia laboral. El afectado se acerca a hacer la denuncia ante la justicia laboral y es el juez en lo laboral quien va a determinar si corresponde una indemnización o corresponde que lo vuelva a reincorporar obligado por el juez ese empleador. Ah, ok. Tendría que haber un programa para que esté una persona de la inspección laboral del trabajo. Ebyen, nou t ap pale pou anpil moun ke nou konnen jodi an, pa egzanp, ki ale nan ekstranje li an vin fè viza yo. Men, kòm nou konnen ke pou yo bay moun nan viza, ou te gen dwa poste avèk yon kontra ki te genyen 276 000, 270 000 pèso ladan l kòm salè minimòm. Men piske nan moman, salè minimòm nan li vin monte a 276, ebyen ekstranje li a mande pou w vini avèk yon anèks kontra. E lè w ale kote patwon w di l pou l ba ou anèks kontra, kisa ke l ba ou? Li ba ou finikito san menm ke ou pa konnen ke ou pa gen posiblite pou genyen viza sa kounye a. Ke nou menm nou te poze kesyon, èske sa li pa yon delito? Ebyen li di m ke non, se pa yon delit ke l ye. Ebyen moun sa li menm li kapab ale nan enspeksyon di travay oubyen jij ebyen ki la pou jije moun anplwaye avèk travayè yo. Ebyen se yo menm ki pral deside èske y ap fè moun sa peye yon multa pou sa oubyen èske y ap deside pou moun sa li menm li peye w oubyen li ba ou e sa nou rele papye ke ou menm ou te bezwen pou fè tramite a. Creo que estamos un poco claro. Hay muchas preguntas. Déjame ver. Hay muchas personas. Déjame ver una pregunta por ahí. N ap gade pou n wè kòman ke nou kapab pran kèk kesyon, ou menm ki poze kesyon. N ap gade pou n wè si nou kapab li kèk kesyon la e pou nou poze rapidman. Travay ki vle bay moun kontra, fòk yo pran desizyon avèk yo. Bueno, Ahora, el contrato que queda que un empleador puede hacer a un extranjero es sujeta a contrato. Sujeta a contrato que aún para los inmigrantes es más complicado. Puede ser para obtener la definitiva con ese contrato, sujeta a contrato, tiene que tener 2 años consecutivos, consecutivos trabajando con el mismo empleador o cotizando en AFP o FONASA para obtener la definitiva. Sí. Si cambio de empleador, tiene 30 días para tener otro trabajo y las cotizaciones que tenía se pierden. Se comienza de cero. ¿Cómo ver ese tema? No es materia de PDI. Sin embargo, lo que compete a la visa sujeta a contrato es lo que nosotros normalmente fiscalizamos más. ¿Por qué? Porque suele suceder que un extranjero, para obtener una visa, obtiene la visa sujeta a contrato y después se va de ese trabajo y va a trabajar con otro empleador. Eso es una irregularidad, porque tal como lo dice la visa, se encuentra sujeta al contrato original. Es decir, si yo le doy un contrato a ti, yo te contrato y tú obtienes una visa sujeta a contrato porque yo te estoy contratando y después nosotros terminamos el vínculo, yo te finiquito y tú te vas. Esa visa tácitamente está revocada, ya no existe más. Existió, es pasado. Tú tendrías que volver a tramitar o con otro empleador o bien la visa que es más amplia, que es la visa temporaria, que te permite trabajar con todos los empleadores que tú puedas o que tú quieras trabajar. Pero ahora creo que ese tipo de visa no existe. Sí existe. El motivo laboral, no creo que una persona pueda tramitar una visa por motivo laboral ahora, diciendo que solamente con esa nueva ley que está promulgando, tiene dos opciones, sujeta a contrato o visa profesional. Si la persona no es profesional, no, sino tiene que tramitar visa sujeta a contrato. Las personas que ya está acá en Chile ahora, después que entra en Chile después de 8 de abril. Bueno, el primer contrato que tenía no existe, que esa persona no puede tramitar la visa con otro tipo de contrato, o si no, sí pueden hacer traspaso de visa con, puede ser vínculo con chileno, vínculo con familiar que tiene permanencia definitiva, pero sin embargo, la persona no puede obtener otra visa sino sujeta a contrato. No tengo esa información. No sabría responderla, porque de verdad que no, yo hasta el momento yo sé que todavía existe la visa sujeta a contrato, sí. Sé que todavía existe la visa temporaria, que tenemos visa para reunificación familiar, o sea, lo sé que es así. Pero sí, lo que tú me estás mencionando no te lo puedo responder porque no tengo esa información. Ok, creo que es muy importante para hacer una reunión también con la extranjería, porque, por ejemplo, yo estoy trabajando la para gente de la gobernación, de la gobernación, sí. Entonces voy a ver cómo yo puedo clarificar para la comunidad, no solamente los haitianos que están mirando, sino que todos los extranjeros, que esa entrevista es, como puedo decir, es buena para todos. Nou ta poze kesyon de viza ki rele sijè a kontra, ke nou menm nou di ke yon moun ki gen viza sa nan men w, pa egzanp, sujeta a contrato an, ebyen, inikman ke ou kanpe travay avèk moun sa, sa vle di viza sa li pa egziste ankò. Y ap koupe l nòmalman. Se konsa viza sa ye, kounye a ou dwe al rekòmanse avèk yon lòt anplwayè pou ba ou yon lòt viza. E tip de viza sa, lè ke ou genyen l, fòk ou genyen 2 zan konsekitif pou y ap peye FONASA pou ou oubyen AFP pou ke ou kapab genyen sa nou rele rezidans lan. Ou gen 1 an edmi, ou gen 1 an 9 mwa, ou gen 1 an 10 mwa, 1 an 11 mwa avèk yon anplwaye, li kanpe w nan travay la, ou te rete yon mwa, viza a koupe nan men w, ou dwe retounen a zewo ankò. Se sa ke nou genyen kòm enfòmasyon. Èske moun k ap gade nou la yo, nou bouke? Èske nou dwe kontinye ansanm avèk entèvyou an? Fòk mwen lache dam nan tou pou l al manje, pou l al fè lòt aktivite. E nou genyen lòt aktivite tou ke nou pral antreprann pou ou menm Ayisyen k ap gade nou la, ebyen ki renmen travay ke n ap fè a. Nou prezante ekskiz nou bò kote chak grenn moun ki t ap gade live lan, ke nou pa t gentan reponn ansanm avèk kesyon ke yo poze yo. Men ou gen yon opòtinite pou ekri nou sou paj lan, pou abòne paj la a chak fwa ke nou live, pou ke ou kapab genyen enfòmasyon ke n ap bay yo. Aswè a tou a 9 è, n ap vini pou nou kapab fè yon rezime de tout sa ke nou te sot aprann la nan men PDI pou moun ki pa t gen chans gentan wè live lan nan moman sa. Se yon gran opòtinite pou nou menm Ayisyen k ap viv Chili e ou menm tou ki Ayiti ki ta renmen vini Chili, ebyen aswè a n ap kapab fè rezime a pou ou avèk tout enfòmasyon ke nou te pran nan men PDI. Deja nou pral di mèsi avèk tout moun. Es un momento para terminar a esta entrevista porque tenemos otra actividad para hacer con los carabineros también. Es muy importante. Déjame agradecer por aceptar mi invitación para la comunidad haitiana. Ellos también te mando un saludo muy bello por aceptar dar la información a nosotros y creo que ellos ahora saben lo que pueden hacer con la ley y lo que la ley prohíbe acá en Chile para no hacerlo. Muchas gracias a ustedes y para la comunidad haitiana, ofrecerles nuestro apoyo y decirles que nosotros como PDI, que somos los encargados en el país de investigar delitos y además de fiscalizar y controlar extranjeros, nos comprometemos siempre a brindarles el mejor trato y los mejores consejos y asesorías para que puedan estar en nuestro país en forma regular, cumpliendo las leyes y haciendo todo lo posible para que no sean víctimas de explotación de algún tipo. Y estamos con las puertas abiertas para las denuncias que ustedes tengan o las consultas respecto a la ley de extranjería. Ebyen, li remèsye avèk tout Ayisyen ki te la ap swiv, ebyen, entèvyou sa. Ebyen, daprè rezime ke nou kapab fè pou ou, e pòt PDI an li menm li ouvè avèk nenpòt etranje, non sèlman pou yo siveye sou etranje yo, pou yo fè nou respekte lalwa, men pòt la li ouvè tou a ou menm ki genyen yon manda ke ou ta renmen fè oubyen yon kesyon ke ou ta renmen poze yo, ebyen li ouvè pou tout moun pou ke yo kapab ba ou enfòmasyon. Yo la pou nou, pou yo pwoteje nou nan peyi an. Konsa tou nou fè le mye posib pou nou mete nou anba lalwa paske nou pa lakay nou, nou nan yon lòt peyi. Mèsi a tout moun ki te la ansanm avèk nou. Mèsi avèk kameramann nou Israël Guibolton ki te la ansanm avèk nou e yon fiti diplomat. E mèsi avèk Jonald Vil, dezyèm kameramann nou malgre nou konnen kòman bagay yo ye men nou kwè ke wap apiye nou e wap ansanm avèk nou nan tout sa ke nou genyen pou n fè kòm travay nan peyi Chili. Mwen remèsye nou, randevou a kase pou aswè a a 9 è e nou pral wè tou nan moman èske nou ka gentan fè yon pase nan Carabineros men nou kwè ke li yon ti jan twò ta, nap gentan ba ou randevou pou Carabineros lan pou yon lòt entèvyou. Mèsi a tout moun. Finalmente, quiero decirles que la comunidad haitiana, quiero que se sienta parte de nosotros también, porque somos todos comunidad. Y la PDI trabaja para la comunidad, no contra la comunidad. Ok. Ebyen, pou fini, li vle di nou ke PDI, fòk nou menm kominote ayisyen an nou santi ke nou fè pati peyi an, paske PDI pa la pou l travay kont kominote ayisyen an, sinon ke pou l travay avèk kominote ayisyen an pou l ba nou sèvis qu'il faut pou ke nou kapab viv an pè nan peyi a. Muchas gracias. Gracias a ti. Gracias, chao. Ya, ¿estamos bien? Estamos bien.